Pou moun ki byen konn sant ou. Pou moun ki byen, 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 byen konn sant ou. Mwen nan Santo 11 lan la, m ap sot deyò. N ap gade tout moun sa yo k avèk ti bagay sou tèt, kivèt, moun ka ti valiz, timoun piti. E gen anpil lòt ki gentan pase deja la a. Anpil lòt gentan pase. Se moun e bandi mete deyò lakay yo granm maten jodi. Jodi a 19, je kwa. Jodi samdi 19 out la. Konprann jis nòmalman n ap gade liy moun nan k prale. E dèyè a chaje toujou, sa ap vini. Jis nòmalman n ap mande SOS pou Santo. Mezanmi, Santo pran nan cho, Santo 3, Santo 11. Jis ede nou. Santo 17 andan, li lavwa, bon repo. Jis tout moun sa yo n ap gade a, se moun ki nan lari, ki pa gen yon destinasyon fiks, ki pa konn kote yo prale.